Misye gade l wè se yon chemizèt li, epi avèk pakèt fèy sa yo. Guys, moun n ap renmen, pran san nou pou nou konnen avèk kiyès n ap renmen, kiyès moun n ap mete nan vi nou. Pa aksepte pran nenpòt moun met nan vi w. Lè misye gade fèy yo, misye di konsa, kisa sa yo ye? Misye pran sant, li pa konprann anyen. Misye rele madanm ni. Misye rele fi a pou l mande l, pou l mande l eksplikasyon, kisa sa yo ye? Lè manmzèl vini, li vrèman sezi. Manmzèl fè konnen se pa li menm ki mete, se pa li ki mete yo, li pa konn sa k mete l. Ok? Li di l pa konn kiyès ki mete bagay sa yo, li menm mande nèg la kisa sa yo ye? Epi l di, epi, ou wè fanm? Ou wè fanm? Kounye a ou tande sa l di misye? Donk, mwen se granmoun, mwen se granmoun nan kay la, ou se granmoun, mwen menm m kapab fè afè m mete l anndan kay la tou. Poukisa m pa ka fè l? Lè misye di, e men kisa sa yo ye? Se pou sa w pa t janm vle m al anba matla, kisa sa ye? Non, ou pa ka pran l pou al anba matla ankò, kisa sa, kò, ban m eksplikasyon de li avan menm ou remete l anba matla. Misye chita, misye sezi. Misye pa nan li menm. Misye pa nan li menm paske li pa t atann avèk kou sa. Pou fi a ale, pou l mete pakèt fèy sa yo avèk chemizèt misye, mete l anba matla a. Donk sa a vle di, sa vle di yon pakèt bagay. Misye di konsa, donk w ap ban m eksplikasyon fèy sa a ak tout chemizèt mwen an. Poukisa se chemizèt pa m avèk vye fèy sa yo, konbinezon an mare? Misye di, se sa m pa ka konprann. Lè fi a rale sache a, fi a, nèg la di, ebyen ou konn kòman sa yo fè la? Kisa sa yo ye? Ban m eksplikasyon l. Ok? Se menm, nan menm moman fi a konn kouri, li pa konn kache. Fi a trè egare. Se nan menm moman fi a rale pafen li t ap flite nan nen, anba nen nèg la. Ok? Lè nèg la rale pafen an, nèg la di, o, fèy sa yo, chemizèt mwen, donk, ki kote bagay.